Depi kèk lane, lajistis nan peyi Dayiti ap mal fonksyone pou divès rezon. Sa lakòz anpil moun pa ka jwenn jistis. Poutan, selon lalwa, tout moun, san distenksyon, gen dwa pou lajistis tande yo nan yon delè rezonab. Fòk tribinal la konpetan, endepandan, fòk li pa gen fòs kote, pou l kapab deside rapid sou fondman sa yo repwoche moun nan si se nan domèn penal, oswa detèmine dwa ak obligasyon moun lan nan tout lòt domèn. E fòk jijman yo piblik. Tout moun yo akize de yon kontravansyon, yon deli oswa yon krim se yon prezime inosan jiskaske yon tribinal ta di li koupab. E anvan yon moun pase devan yon tribinal, li dwe konnen an detay tout sa yo repwoche li. Se dwa nou tout pou n jwenn avoka gratis ti cheri si mwayen nou pa pèmèt nou. Epi, se tout dwa nou pou n patisipe nan jijman an, poze temwen oubyen ekspè yo kesyon, rele temwen pa nou oswa egzije avi lòt ekspè parapò ak sa tribinal la te deja prezante, pou nou ka jwenn jistis. Se fonksyonman lajistis ak nivo respè dwa garanti jidisyè nan yon peyi ki pou di nou ki jan sante demokrasi a ye nan peyi sa a. Se te yon mesaj rnddh ak sipò Avoka San Fwontyè Kanada.